Welcome to Jack TV. Nou live, nou an dirèk e Jack TV. E nou pral pale sou devlòpman peyi Dayiti. Dizon ke bi ane sa pou devlòpman, nou konnen nou pral kòmanse. Men anvan nou kòmanse, nou pral fè yon ti priyè, ou wè sa m di w lan? Wi, se sa. E nou pral fè yon ti priyè pou nou kòmanse show an. Paske gon bagay ki di w ke Jezi di ke tout sa w ap fè ke w pa mete l ladan l, se tankou ou pa fè anyen, an ven. Ok? So, nou pral fè yon ti priyè epi pou nou kòmanse show an. Dieu juste, Dieu majesté, Dieu Jacob, Dieu d'Abraham. Dieu tout-puissant. Ane sa, nou menm jèn k ap viv pa bò isi, andeyò peyi Dayiti, objektif nou se pou devlòpman peyi Dayiti. Men espesyalman, n ap mande pou ke pou n priye pou lidè nou yo. Paske Bondye ban nou lidè yo, fò n respekte lidè yo, fò nou ka priye pou yo, pou ka mete entelijans, pou ka gide nou, pou fè de choz ki bon. Nou di w nan moman sa, Bondye papa m, ke nou mande w pou w rantre nan tout tèt lidè ayisyen. E tout ayisyen, mwen panse ke, mwen kwè ke tout ayisyen se yon lidè. E m konnen ke yo kap eklere nanm yo, pou kap fè yo rekonèt ke tout travay ke yo gen pou fè sou latè, se travay ou. Paske ou di ke, kòm nou konnen ke se jere n ap jere, men fò n ka jere byen pou lè papa a mande ke kisa nou te fè pou n ka bay yon bon repons. Alò se sa fè ke n ap mande w nan moman sa, nou mande w pou frape tout pòt kè lidè ayisyen yo e tout lidè, tout ayisyen k ap viv ann Ayiti, tout lidè Ayiti, tout lidè andeyò peyi an, nou mande w nan moman sa menm, rantre nan nanm yo, eklere nanm yo, fè yo rekonèt ke se Letènèl ki è Dye. E tout travay ke y ap fè, se travay Bondye. Pou ka rantre nan nanm yo, klere, fè yo gide yo, epi pou n ka fè travay Bondye ban nou fè. An nou di ke nou pral kòmanse la, nou pral kòmanse show sa nan Jack TV, alò ke ki ban nou, espesyalman pou Jack, ki ban nou opòtinite nan Jack TV pou nou fè show sa. Se pa rapò a entelijans li ki kap mete nou an dirèk, ke dan lemond antye kapab gade nou nan moman sa, pou nou kap difize show sa an dirèk pou lemond antye gade. Alò ke nan moman sa, nou priye w nan non Jezi Kri, Pitit ou an Sovè a. Amèn. Alò ke nou pral kòmanse show sa, e nou gen avèk nou, nou gen, non mwen se Roody, e nou gen avèk nou Pastè Cadet la avèk nou, ke e bi nou se pou devlope peyi Dayiti. E mwen menm pèsonèlman sa ke m kwè, mwen panse ke e nou pa vle ret tann pou se, kòman m ta di, se lòt moun andeyò peyi an, pou se lòt nasyon ki pou rantre, ki pou di konsa, a bon, bon, e men m fè wout pou Ayiti, men m fè sa, men m fè sa, men m fè sa. Mwen, e kòm Jacques toujou di, ke nou p ap santi vrèman ke nou entegre, ke nou fè yon travay. Nou p ap vrèman satisfè, epi nou p ap pran l o serye tou. Paske gen yon bagay ki di konsa ke lè se ou menm ki fè yon travay ke ou mete tèt ou a pwòp men ou fè l, ou konn valè l. Ou wè sa m di w la? E se sa fè ke mwen menm mwen kwè ke chanjman peyi Dayiti, e mwen pa kwè ke se etranje ki pou vin fè yo, m kwè ke sa vle, sa dabò li sipoze kòmanse avèk tout Ayisyen ki pou mete tèt ansanm. Ayisyen k ap viv Ayiti, Ayisyen k ap viv andeyò peyi an, paske nou gen anpil konesè andeyò peyi a e nou gen anpil konesè tou anndan peyi a. E se sa fè ke m kwè ke chanjman peyi Dayiti, bi nou, goal ke e pou Ayiti devlope, m kwè ke li pa sitèlman lwen e m kòmanse santi sa. Alò, e bon, e n ap kontinye, ou wè sa m di w lan, ke pou n, sa m kwè ke peyi Dayiti sipoze chanje trè pwochènman. Alò gen.